Le Senyè enspire m sa. M pral di w kisa l montre m. Gon patriyach ki ta sipoze ale ane a la. Gon patriyach. M wè kiyès li ye, men m pap site l. E sa fè m sot site plizyè la. Genyen m pa site yo, gon pakèt. Men m konnen li posib. Li posib. Daprè sa ke m ap viv la, ane a, gon gwo gèrye kapab deplase. Lucknel Joseph, Amel Lafleur, Miclès Félix, Fildor, Bishop Fildor, Legliz de Dye, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, Pastè Malory, yon pakèt, Bishop Gregory, yon ekip sòlda, m ap mande kèlke gèrye pou pran angajman sa. M pa jwenn moun fè l, m pa jwenn moun fè l, k ap priye pou patriyach yo, k ap priye pou ansyen yo. M wè se yon seremoni. M wè yon pakèt gèrye, konbatan ki reyini nan espas la, men yo tout chita y ap tann yon sèl moun ki gen yon mesaj pou l bay. Men m wè tout jenerasyon nèt, m wè m la tou nan moun ki chita k ap tann ansyen an. Epi m wè lè ap pase, lè randevou l genyen an, tout moun ap tann yo pa jwenn li, gen moun ki kòmanse ale, moun ki kòmanse ale, sal la kòmanse ap debarase. E mwen menm tou, men kiyè m di bon, ke patriyach la ye, lè sa poko vini, m ap tann. Lè m verifye sou telefòn mwen, m wè gen yon mesaj vokal ki vin jwenn mwen. Pa li menm. M wè se patriyach la ki gen yon mesaj pou mwen. Li di, Fis, li di m on kote la, andwa kote m ye a, m p ap kapab vin nan rankont lan. M konnen anpil moun ap tann mwen. Li di, anonse yo sa pou mwen, ke mwen p ap ka vini. Li di, men, w ap rann mwen yon sèvis. Nimewo sa a, e pou youn nan pitit gason m yo. Se pa yon sèl ki nan bò men jodi a ke m nan bò youn. Silvouplè, nimewo sa a ankò, m pa bay li pou moun rele vin mande èd priyè. Fè sa, w ap jwenn yon moun ki reponn ou k ap di w, dezole, ou pa gen manda sa a. Moun k ap di ke mwen se entèl entèl, men, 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 men enfòmasyon de mwen. Mwen pran nimewo sa pou m kapab fè pati entèsesè yo k ap priye pou de patriyach. Lè sa n ap enskri non ou, nou konnen ou fè pati. Se 37 10 04 60. 37 10 04 60. Aprè predikasyon pale anpil tèt chaje, boure ak mansonj, manipilasyon ak ipokrizi ke PLM fè a, yo genyen le culot pou y al konpare l avèk evanjelis Joseph Telor. Fòk nou di w premyèman, evanjelis Telor te toujou di ke li menm li se yon evanjelis. Li pa t janm kache sa. E l te konn mache preche nan plizyè peyi atravè lemonn e isit Ozetazini nan prèske tout eta yo kote genyen kretyen ayisyen. PLM fè konprann ke li menm li pa yon pastè, li se yon Delta. Donk mo Delta a, li pa ekri nan Bib ditou, donk se slogan pa yo vini avèk li, ki ta vle fè ke, ki ta vle fè konprann ke tout sa l fè, se bagay ki jis, se bagay ki bon. N ap gade n ap wè PLM fè zewo, paske sa l ap di yo, yo pa ni jis ni bon. Paske Bib la, li bay predikatè yo, pastè yo ak moun k ap anonse levanjil la dwa pou yo viv de levanjil la. Si yon predikatè pa vle itilize dwa sa a, pa gen pwoblèm. Bondye pa gen pwoblèm avè l, li vle bay levanjil la totalman gratis, li mache preche, li gen metye l ap travay, li gen ase dajan nan men l pou l ede fidèl yo, pou l ede moun ki nan nesesite, okontrè, pa gen pwoblèm ditou. Men si predikatè a tou li pa gen lè mwayen ekonomik nesesè, li ap preche pou l sove nanm, ebyen kretyen yo ede l oubyen li mande èd tou nan legliz yo kote l al preche yo tou, donk li pa gen okenn pwoblèm paske l gen yon dwa ke labib ba li e pa gen okenn imen ki ka retire dwa sa a paske l sòti de Bondye, paske toute écriture est inspirée de Dieu. Selon 1 Korentyen 9 vèsè 18, predikatè a se yon dwa ke l genyen. E apot Pòl, li menm, li te deside pou l pa t itilize dwa sa a. Men si l te itilize l tou, li pa t ap yon pwoblèm, e m vle pou sa klè pou tout moun, pou tout oditè k ap tande m la. Donk, PLM, amenn 3 fwa se yon mantè, evanjelis Telò, le regrette mémoire, li pa t yon moun ki te konn ap bay manti. E l te prezante l klè. Li pa t di l te ni yon alfa, ni yon omega, ni yon ipsilòn, men l te konn di li menm, li se evanjelis Joseph Jacques Telor. Donk, PLM amenn 3 fwa, nou pa konnen si l pastè. Pase, dayè li di l pa pastè, se yon dèlta. Nou ka di dèlta PLM oubyen dèlta Labe Moyiz. Se konsa l prezante tèt li. Sa nou konnen se ke li se yon adoratè. Li adore byen, li fè anpil mizik, e apati de sa li viv tou, li fè kòb sou YouTube la. Men tout bagay sa yo, se de levanjil la. Li fè konsè, li fè mizik, donk kòb sa yo l antre a se nan levanjil la yo sòti. Donk nou wè ni PLM, ni evanjelis Joseph Jacques Telor, ni mwen menm k ap pale avè w la, ni kèlkeswa pastè oubyen kèlkeswa moun ki nan dosye predikasyon k ap ouvè legliz, donk yo viv de levanjil la. Donk pèsonn moun pa ka vini pou l fè figi l byen di avèk tout ipokrizi sa a, pou l kanpe, pou l di non li menm li pa viv de levanjil la. Se fo e c'est archi faux. Tout moun ki gen legliz ki ap dirije, ki gen fidèl devan yo, yo viv de levanjil la e lapawòl ba yo dwa pou yo fè sa. Donk nou wè ni PLM, ni evanjelis Joseph Jacques Telor, yo viv de levanjil la, yo chak nan fason pa yo. Evanjelis Telor te konn ap mache preche atravè lemonn. Evanjelis Telor li te konn bay anpil temwayaj nan predikasyon l yo pou l esplike jan l sòti ba. Gon lè l te grangou, yon pisaj tonbe atè, li manje l, eksetera, l bay tout bagay sa yo. Dans un certain temps, li vin aksepte Jezi Kris. Jezi Kris beni l. Lè l retounen nan katye kote l te grandi a, li wè anpil jèn gason ki te gen menm laj avè l nan mandisite, se li plonje men ba yo. Men kòb sa yo, se kòb pastè, kretyen, moun ki te renmen tande l, moun ki te konn sipòte l, yo ba li. Li te gen dwa di non, li p ap resevwa lajan sa yo. Men poukisa l te pran yo? Li te pran yo kanmenm. Donk, nan menm legliz li te konn al preche, l ap di ke mesye sa yo, y ap trafike levanjil la, menm trafikan levanjil sa yo, lè yo fè ofrann, lè yo touche dim, yo te konn ba Telor bon jan anvlòp lajan, yo te konn sipòte l. Sa ka rive, aprè yon sèten tan, li te ka toujou di, bon, tèl legliz li pa pral preche ladan l ankò, yo gen tèl pwoblèm ak tèl pastè, paske nou konnen sektè pwotestan se konsa l ye, se yon sektè moun ipokrit, gen pastè yo ki nan franmason. Sa ka vin rive. Nou sonje, li t ap esplike nan yon predikasyon kòman ke l te jwenn difikilte, swa yo te monte yon batri pou li tousa, pou yo te fè lapolis arete l isit pou l pa t antre Etazini, men Bondye te fè wout pou li. Donk nou wè, li resevwa anpil pèsekisyon de jan ke l te konn ap denonse sektè a, ki se yon sektè ki kòwonpi, e tout moun k ap tande m la, nou pa timoun piti, nou konnen sektè evanjelis ayisyen an kòwonpi, li ranpli de malfetè, de franmason, de vagabon, de vakabòn ki ka met dosye sou tèt ou, sitou mwen menm ki se yon pastè revolisyonè k ap denonse, se sa k fè m pran prekosyon m avèk nèg anndan legliz. M pa gen zanmi, zanmi m se Jezi Kris de Nazarèt, le vainqueur, le triomphateur de tous les démons, se li menm ki fè m apot de Jezi Kris, se sa k fè mwen toujou di w mwen se apot de Jezi Kris de Nazarèt la, l'homme de Dieu du peuple haïtien. Donk, malgre tout pèsekisyon sa yo, evanjelis Telor te toujou kenbe fèm ap preche, etanke evanjelis, jiskaske li vin pran nan yon pyèj, e li menm, li pa t sòti nan pyèj sa a, li ta rive mouri. Si nou prale nan defo evanjelis Telor, evanjelis Telor se yon moun ki te panse ke l se yon sipè òm nan levanjil Bondye Jezi Kris la. Li te panse ke li envilnerab, li enbatab. Donk anyen pa ka rive l. E moun ki te konn viv prè avè l, yo toujou di ke evanjelis Telor se te yon bon sèvitè de Dye. Sa pa gen asòti de la, tout moun te konnen l. Sa l preche a, l pratike l. Se te yon bon sèvitè de Dye. Men tout moun ki te pwòch li, yo di w sèvitè a te gen yon sèl defo, li pa t pran konsèy. Li pa t pran konsèy, li pa t pran konsèy. Si evanjelis Telor gen pou l al preche yon kote la, yon sè, yon frè rele l, yo di l yo fè revelasyon pou li pou l pale, enben w ap sezi wè sa, evanjelis Telor ap leve, li prale. Se kòmsi m ta di w, se avè l menm pou Bondye ta parèt pou l vin pale avè l, pou l ta kwè. Nan sans sa, l te trè enkredil, li pa t pran konsèy. E kisa Labib di nan sans lan? Labib di le salut est dans le nombre des conseillers. Sa vle di yon moun k ap sèvi Bondye, fò w pran konsèy. Ou ka pa pran konsèy ki move, k ap mennen w nan twou, men konsèy ki ka konstwi w, konsèy ki ka evite w de yon danje, se pou w pran l. Le salut est dans le nombre des conseillers. Ici, le mot salut utilisé dans le livre des Proverbes signifie délivrance. D'ailleurs, le mot salut ke nou wè nan Bib la pou ki sinifye ke w sove, ou jwenn le mot soteria. Enben, soteria sa sinifye ou sove, ou antre nan wayòm syèl la. Donk, pou ou antre nan wayòm syèl la, fòk ou pran konsèy tou. Donk, kit ou ale nan le mot sozo, ki sinifye sauver du danger, oubyen ou ale nan mo soteria, nan rasin grèk la, nou wè ou bezwen pran konsèy. E Jezikri de Nazarèt li menm, nan Ezayi 9, vèsè 6, yo rele l admirable conseiller. Donk, Labib, li se yon liv espirityèl, men li se yon liv de sajès, li se yon liv de konsèy. Donk, yon moun ki pa pran konsèy, donk ou se yon moun k ap pral peri, ou se yon moun k ap pral fini mal. Enben, malerezman, defo evanjelis Telor, li pa t pran konsèy. E nou pral esplike w kijan sa pral fè li pral pran nan pyèj, l ap mouri. PLM, amèn 3 fwa sa a. Li pa sanble yon nèg ki renmen pran konsèy tou. Pase si w jan m wè l ap pale, l ap di konsa ke li menm, li gen legliz 200 konbyen mil dola ameriken, li pa pran kòb nan men fidèl, bò isi bò lòt bò, l ap kritike lòt pastè k ap pran ofrann, pandansetan l ap fè menm bagay la. Nou wè ke PLM nan, li pa pran konsèy. Men chak mesye yo, yo fè l nan yon degre, nan yon fason diferan. Donk, evanjelis Telor li menm, nan dosye pa pran konsèy lè moun pale avè l, li te gen pou l te kite Ayiti pou l t al preche Grann Tòk. Epi li genyen yon sèvant, yon pèsonaj aje ki te fè yon revelasyon pou li pou l pa t ale. Li pa tande pèsonaj la. Li genyen pitit fi l ki pral fè yon revelasyon, ki pral wè. Lè l rive kote l pral preche a, Tout pastè yo chita sou tab byen long. Lè yo pote pla pou yo pou yo manje, enben nan yon kabare, se tèt evanjelis Telò yo sèvi yo. Enben pitit fi a te di l men revelasyon l fè pou l pale. Evanjelis Telò te leve, li te ale kanmenm. Paske sa k pou fè l pè a fòk li wè l. Enben mesye franmason yo, yo te prepare yon pyèj pou li kote ke misye, li te fè sik, li te fè tansyon, yo fè misye abize misye, fè l ap plede preche, preche san rete, epi yo tann pyèj pou li, lè misye tonbe avèk maladi sik, yo ranje a doktè, fè ba l move piki, fè ba l maji, enben se konsa evanjelis la vin fè tan malad atè jiskaske l mouri, l pèdi lavi l. Donk preche levanjil pa vle di pou w pa pridan. Preche levanjil pa vle di pou w pa pran prekosyon. Preche levanjil pa vle di pou w pa pran konsèy. Se la nou tonbe, nou tonbe nou nan ka de devwa predikatè a oubyen òm de Dye a. Yon òm de Dye sipoze gen anpil sajès. Anvan w ouvè bouch ou pou w di yon bagay pou moun tande, fòk ou chache etidye Labib pou w ka konnen egzakteman kisa Labib li di sou sijè sa. Nou wè Evanjelis Telor te manke sajès sa, byen ke se te yon bon sèvitè de Dye. E nou wè PLM a 23 fwa, ki se Abe Moyiz, li pa gen sajès sa tou, pwiske nan sòti krab li fè a, li pa ouvè yon grenn vèsè biblik. On dirè ke 1 Korentyen chapit 9 vèsè 1 a 18 la, PLM pa janm li l. Se chita, fè pil adorasyon, fè lajan, pran pòz l ap fè legliz, men sa yo rele enstriksyon an, li pa genyen l ditou. Se nan sans sa a ki fè li kritike, li di tout moun ki etidye tewoloji, se vòlè yo ye. Yon moun ki etidye tewoloji ou pa ka etidye Bondye. Paske pa gen moun ki ka etidye Bondye. Men Bondye se pawòl la. Depi m ap etidye pawòl la, donk se Bondye m ap etidye. Mwen pa ka konnen pawòl la a 100%. Mwen pa ka konnen tout revelasyon ki nan pawòl la. Men, m ap konnen l nan yon sètèn limit. Dayè, Bondye, li se yon èt ki ilimite. Entèlijans li pa gen limit, sajès li pa gen limit, fòs li pa gen limit, li pa bezwen pèsonn moun ki pou ede l. Bondye sèvi avè nou pa konpasyon, pa mizèrikòd. Mwen p ap janm ka egale m a Bondye. M ap konnen revelasyon Bondye, m ap konnen Bondye an pati, m ap etidye Bondye an pati. Se sa pou moun yo di. Men yo pa ka di nou pa ka etidye Bondye, paske lè n ap etidye pawòl la, se Bondye n ap etidye, selon Jan chapit premye. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. PLM, li pa konprann sa. Donk, evanjelis Telor te konn toujou di li menm li pa yon tewolojyen. Li pa t fè gwo etid. Men li te konn ap fè lwanj kote ke yo t ap gradye tewolojyen yo, pastè yo nan Bourdon, e se li menm yo te envite pou vin priye nan seremoni an. E evanjelis Telor tou, nan predikasyon l yo, li te fè prèv de yon moun ki domine les Saintes Écritures, ki konn Labib byen. E dèfwa, byen ke l pa t fè gwo etid, li pa t yon doktè an tewoloji, men l te konn itilize dè tèm tewolojik. E nou wè, PLM a 23 fwa, pandan l ap kritike tewolojyen yo, li renmen itilize tèm tewolojik yo anpil. L ap ankouraje moun pou moun yo pa al lekòl. Li di nan liv yo, se liv yo se aprann yo aprann moun vòlè. Sa fè m chonje ak granmoun lontan yo ki te konn di yo p ap kite timoun yo fè klas lekòl pou timoun yo pa entèlijan, pou yo pa vann tè yo, pou yo pa vòlè tè yo. Donk ou wè inyorans sa a, si nou ta mete l nan kad peyi Dayiti, se sa k fè nou se yon nasyon ki dèyè konsa. Paske anpil Ayisyen pa renmen pou lòt Ayisyen parèy yo rive fè etid inivèsitè, pou yo vin doktè, pou yo vin avoka. Ou ka gen yon moun nan fanmi w li doktè, ou menm li pa vle w doktè, li pa vle w avoka, li pa vle w enjenyè. Paske l ta renmen se sèl li menm k ap briye, pou l ka domine w, pou l kenbe w nan inyorans. Sa fè nou pa devlope. E nan sektè pwotestan an, anpil pastè pwotestan malerezman, yo gen mantalite eksekrab sa a. Depi yo wè yon moun entèlèktyèl, yo di w Jezi Kris, Sentespri, pa sèvi a moun ki gen konesans, se ak moun ki iletre ke l sèvi. Se yon fason pou yo ka zonbifye w plis, pou yo kenbe w nan obskirantis, pou yo ba w manti jan yo vle, pou w ap di amèn dèyè yo toutan, pou yo eksplwate w, fè legliz 200, 300, 500 mil milyon dola ameriken sou do w, epi y ap di w non, se pa nan men w yo pran kòb la, se kòmsi yo te fèt nan yon fanmi ki te genyen yon kiyè an nò nan bouch yo, yo te deja gen lajan. Nou wè PLM, se yon nèg ki nan mansonj, se yon chalatan ki pa kanpe sou anyen ditou, ki nan sektè evanjelik pwotestan an, k ap viv de levanjil la menm jan ak tout sèvitè de Dye, li pa vle admèt ke l viv de levanjil la, l ap pase nou nan betiz. Donk, nou wè ke ant evanjelis Telor e PLM, genyen de pwen komen. Men konsa tou gon grann diferans. Paske evanjelis Telor, li pa t on mantè, li pa t on ipokrit, li pa t yon moun ki ap prezante yon bagay, k ap di yon bagay, epi k ap fè yon lòt bagay. PLM, sa ke l di a, li menm li fè yon lòt bagay. E la preuve en est bien grande. Legliz 200 konbyen mil dola ameriken sa a ke l ladann, kote l t ap fè predikasyon an, se pa lajan PLM. Se lajan moun yo sipòte l, lajan ofrann, lajan dim li fè l. Pil bèl rad, pil gwo kostim l ap mete, pran pòz li se yon levit. Bagay rad sa yo se avèk lajan moun yo. Se pa kòb li. PLM pa gen okenn kote l ap travay. Donk nou wè, se yon mantè, se yon blasfematè. Nan Épître de Paul, la première épître de Paul aux Corinthiens au chapitre 9, vèsè premye, li di, Ne suis-je pas libre? Ne suis-je pas apôtre? N'ai-je pas vu Jésus notre Seigneur? N'êtes-vous pas mon œuvre dans le Seigneur? Ebyen, n ap di w byen ke a Korent, anpil moun te leve kont Pòl, yo t ap kritike l. Menm moun li te plonje dans les eaux du baptême, li te pran men yo, li te anseye yo levanjil, yo leve kont li. Y ap fè konprann ke l pa apot. Ebyen, apot Pòl te ekri de epit sa yo, 1 Korentyen, 2 Korentyen, pou l trete, pou l te trete les problèmes de legliz, pou l te pale de soufrans li, e tout jan moun yo, yo t ap pale sèvitè Bondye yo mal. Ebyen, anpil nan yo te gen menm atitid sa a, kote ke yon sèvitè de Dye pa ta sipoze viv de levanjil la. Apot Pòl enspire de du Sentespri, li pral di èske l pa lib, èske se pa yon apot li ye? Èske li menm, Lesenyè Jezi Kris pa t rankontre avè l, li te ba l revelasyon levanjil la etanke tèl? Èske moun sa yo jounen jodi a, ki nan legliz Korent, èske se pa li ki te fòme yo? Èske se pa li ki te ba yo fòmasyon? Nan vèsè 2 a, li pral di, Si pour d'autres, je ne suis pas apôtre, je le suis au moins pour vous, car vous êtes le sceau de mon apostolat dans le Seigneur. Moun yo te konn menm di ke apot Pòl, li pa apot. Ebyen, apot Pòl te di, si pou lòt moun mwen pa apot, men pou nou menm, mwen se apot, paske so m, li rete la sou nou. Se menm jan gen anpil moun ki gen dwa tande m di apot de Jezi Kris, yo kesyone tèt yo, èske m se yon bon apot? M ka pa yon bon apot pou kèlke moun. Men pou moun ki malad, ki antre an kontak avè m, ki gen nanm, ki gen difikilte, Bondye itilize m, enben, zonbi a sòti sou yo. Yo jwenn gerizon, mwen se apot pou yo. Pou moun ke m plonje nan lèzo di batèm, mwen ansenye pawòl la, mwen priye avè yo, mwen montre yo les voies droites du Seigneur. Yo gen fwaye yo k ap kraze, Bondye itilize m, li fè m gras pou m ede yo, mwen se apot pou yo. Kèlkeswa moun ke Bondye rele nan travay li, se pou w konnen, se pa tout moun k ap aksepte w. Ou menm k ap tande m la a, lè w wè lèzòm pa aksepte w, se pa Bondye ki rejte w, se lèzòm. Kontinye travay, kontinye èv ministeryèl ou. E pa kite moun vin ap di w ke ou pa gen dwa Etanke predikatè de levanjil pou w viv de levanjil la. Wi, Jezi Kris ba w dwa sa a, e ou pral wè l nan vèsè swivan yo. Car là ma défense contre ceux qui m'accusent, N'avons-nous pas le droit de manger et de boire? N'avons-nous pas le droit de mener avec nous une sœur qui soit notre femme, comme font les autres apôtres et les frères du Seigneur et Céphas? Ou bien est-ce que moi seul et Barnabas, nous n'avons pas le droit de ne point travailler? Apot Pòl di, Èske menm jan avèk tout lòt sèvitè yo, li pa gen dwa pou l ta mennen yon fanm, yon madanm, yon sè ke l marye avè l? Paske apot Pyè fè l, e anpil lòt apot fè l. Nou konnen apot Pòl te deside pou l te sèvi Bondye, kontinye preche levanjil la nan tout Ewòp la e Lazi Minè la, san ke li pa t gen madanm avè l. Donk, se apot Pòl ki te deside fonksyone konsa, men se pa Senyè a ki te di l fòk li viv konsa. Gen anpil moun k ap fè tèt yo pase mizè. Moun yo anvi fè sèks, yo anvi gen madanm, anvi gen mari, yo di w wi yo marye ak Jezi, ou konnen w pa ka rete. Donk Bondye pa voye w pou fè sa. Se pou w fè sa w kapab. Bondye pa di pou al nan dezòd seksyèl, men Bondye vle pou w marye, pou w òganize vi w. Yn fwa ke w òganize vi w, ou ka fè sèks jan w vle, paske Jezi Kris pa gen pwoblèm ak sa. Li di kwase, miltipliye latè, e se atravè le sèks pou sa rive fèt. Fòk nou marye. Oubyen èske mwa sèl e Barnabas, nous n'avons pas le droit de ne point travailler? Donk apot Pòl ak Barnabas, yo te konn travay pou yo te kapab itil tèt yo. Li di, èske li menm ak Barnabas, yo pa gen dwa pou yo ta viv de levanjil la, menm jan avèk tout lòt apot yo? Nan vèsè 7 la, li pral di, Qui jamais fait le service militaire à ses propres frais? Kiyès ki plante une vigne et n'en mange pas le fruit? Kiyès ki fait paître un troupeau et ne se nourrit pas du lait du troupeau? 1 Korentyen 9, vèsè 7. Vèsè sa a trè enteresan pou nou soulinye, pou nou li l an fransè e an kreyòl. Emisyon presedan lan, mwen te li nan Bib kreyòl la, kounye a mwen li Bib fransè a. 1 Korentyen 9, vèsè 7, li di ki moun ki ap fè sèvis militè, ki ap travay nan lame, swa nan lame amerikèn, swa nan lame espanyòl oubyen fransèz, epi se pwòp lajan l l ap itilize pou l fè sèvis la. Pa gen bagay konsa. Fòk gouvènman an peye w. Kiyès moun ki plante yon jaden rezen li pa manje l? Kiyès moun tou ki gen yon kolonn kabrit, yon kolonn bèf ke l ap gade epi l pa bwè lèt la? Pa gen bagay konsa pyès. Donk, se egzanp l ap bay pou l ka montre w ke moun k ap ranpli fonksyon sakre yo, pastè yo, li pa yon pwoblèm pou yo viv de travay ministeryèl yo. Nan vèsè 8 la, 1 Corinthiens 9, 8, li di, Ces choses que je dis n'existent-elles pas dans les usages des hommes? La loi ne les dit-elle pas aussi? Car il est écrit dans la loi de Moïse, Tu n'en muselleras point le bœuf quand il foule le grain. Dieu se met-il en peine des bœufs? En parlera-t-il uniquement à cause de nous? Oui, c'est à cause de nous qu'il a été écrit que celui qui laboure doit labourer avec espérance, et celui qui foule le grain foule avec l'espérance d'y avoir part. Donk, bèf ki ap travay la, yo pa mete baboukèt pou li. Donk, moun ki ranpli fonksyon sakre nan legliz yo, predikatè yo, yo gen dwa pou legliz la sipòte yo avèk byen materyèl yo, vèsè 11 et 12. Si nous avons semé parmi vous les biens spirituels, est-ce une grosse affaire si nous moissonnons vos biens temporels? Si d'autres jouissent de ce droit sur vous, n'est-ce pas plutôt à nous d'en jouir? Mais nous n'avons point usé de ce droit. Au contraire, nous souffrons tout afin de ne pas créer d'obstacle à l'évangile de Christ. Nou menm ki ap preche w, Nou menm k ap ansenye w, nou menm lè w malad ou vini pou nou priye pou ou, ebyen nou gen dwa nan sa ke w genyen, nan byen materyèl ou pou pataje avè nou. Sa, se yon kòmandman di Senyè. Menm jan Bondye di, piga w fè fònikasyon, piga w viv nan mansonj, piga w viv nan adiltè, enben menm Bondye a li di, moun ki kondiktè w, k ap preche w levanjil la, se pou w pataje byen materyèl ou avè l, se pou w bay ofrann, se pou w bay lakòlèk, e se pou w sipòte frè ak sè w ki nan difikilte, ki nan mizè. E nou wè menm apot Pòl sa a, kòman li t ap pale de la charité des Macédoniens, legliz Tesalonik lan, jan yo te konn ede lòt frè yo ak sè yo ki an difikilte. Jounen jodi a, n ap chache zanmi pastè, n ap chache gwo apot, n ap chache gwo moun ki gen gwo tabènak pou nou bay gwo kout 1000 dola ofrann Salomon. Pandansetan, gen yon seri de ti sè ann Ayiti ki nan mizè, ki pa gen kote pou yo dòmi, yo pa ka manje, nou p ap chache ede moun sa yo. Labib di, se pou nou sipòte les veuves et les orphelins. Nou menm nou pa fè sa. Nou plis ap chache relasyon. Jounen jodi a, ou menm ki gen mwayen nan men w, fè menm jan avèk le centenier Corneille nan Actes des Apôtres chapitre 10 ki te konn ede pov. E konsa, li se premye payen ki te konvèti. E Bondye te voye apot Pyè lakay li, kote tout moun te ranpli di Sentespri, yo t ap pale an dotre lang e yo te glorifye Bondye. Bondye pran plezi l nan lacharite. E Bondye pale nan 1 Korentyen chapitre 13 pou l fè konprann ke la charité couvre une multitude de péchés, e menm lè w pale an lang, menm lè w konn preche, menm lè w konn fè tout bagay anndan legliz, ou gen bèl vwa w konn chante, depi w pa gen lacharite, depi w pa gen lanmou, ou pa anyen. Vèsè 13, Ne savez-vous pas que ceux qui remplissent les fonctions sacrées sont nourris par le temple, que ceux qui servent à l'autel ont part à l'autel? 1 Korentyen 9, vèsè 13. Èske nou pa konnen moun k ap ranpli fonksyon sakre yo, se nan anndan tanp lan yo jwenn nouriti yo, yo jwenn tout sa yo te bezwen? Moun k ap sèvi nan otèl la, sa vle di moun k ap ranpli sa, k ap ofri sakrifis sou lotèl, yo gen pati pa yo ladan l. Nan vèsè 14 la, li di, De même aussi, le Seigneur a ordonné à ceux qui annoncent l'évangile de vivre de l'évangile. Le Seigneur a ordonné, s on òd, s on kòmandman du Seigneur, moun k ap evanjelize, moun k ap preche levanjil la, kondiktè yo, yo kapab viv de levanjil la. Li pa gen okenn pwoblèm ladan l. Li pa gen okenn peche si yon pastè, yon predikatè viv de levanjil la. Si l pa vle, li deside pou l al travay pou bouch pèp, pa gen pwoblèm. Men si l viv de levanjil la tou, ou ka toujou pale, ou ka fè menm jan ak PLM ki nan inyorans. E PLM nan li menm, li nan inyorans absoli, li ipokrit, li bay manti, li chalatan, pase li menm tou, l ap viv de levanjil la, li fè milyon sou do nou, bèl madanm, bèl rad l ap mete chak jou, l ap woule machin, epi l ap vin di nou yon lòt pawòl, epi n ap di amèn, san rete, tankou yon bann kana sovaj. Dans le verset 15, pour moi, je n'ai usé d'aucun de ces droits, et ce n'est pas afin de les réclamer en ma faveur que j'ai écrit ainsi, car j'aimerais mieux mourir que de me laisser enlever ce sujet de gloire. Apot Pòl di, li menm, li pa itilize dwa sa a ke l genyen pou l ta fè legliz ap okipe l. E se pa paske li vle reklame yo ki fè li ekri pawòl sa yo, men li vle pou l sensè ak li menm, pou l pa yon moun ki ipokrit, ki gen doub fas. Paske apot Pòl se te yon vrè revolisyonè, menm jan ak pastè Jean Stevenson Condé, nou menm nou pa gen doub fas, nou ekilibre nan predikasyon nou, nan ansèyman nou yo, e se sa k fè moun renmen nou, e lè yo pa tande nou, yo pa santi yo byen, paske nou menm, nou pa gen yon òm de Dye ke n ap sipòte, nou sipòte Jezi Kri de Nazarèt, e tout sa ke nou ba ou, nou preche w li dwat selon la parole de Dieu, ak tout ekilib li, san fòs kote. Donk apot Pòl se te yon moun konsa. Dans le verset 16, li di, Si j'annonce l'évangile, ce n'est pas pour moi un sujet de gloire, car la nécessité m'en est imposée, et malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile. Se pa pou l glorifye tèt li, pou l di ke l se yon delta, li se yon gama, li se yon epsilon, menm jan PLM ap glorifye tèt li jodi a. Men, se paske se yon nesesite pou l ansenye moun yo levanjil la, pou moun yo ka sòti nan obskirantis, pou yo sòti nan tenèb ke Satan mete nan monn lan, pou yo vini à la véritable lumière de Jésus-Christ de Nazareth. Verset 17, Si je le fais de bon cœur, j'en ai la récompense, mais si je le fais malgré moi, c'est une charge qui m'est confiée. Si l fè l ak tout li menm, Bondye ki nan syèl la ap rekonpanse l. Men si li fè l avèk lòt objektif, li fè l kòmsi se yon moun ki pa anvi fè l pa enterè, enben se konsa l ap peye, paske nou tout nou gen pou n pase devan tribinal Jezikri.